Ok, pou lapolis pa di ok, e twò chèf, m twò chèf. Bon, atis m ye nan kwen an la. Ok, atis la pral lage w. E nou mèt lage misye. Li pa fè n anyen. Ok, bon, ou menm, ou konn sa w fè? Li se responsabilite w. Misye ap lage. Ok, l ap lage epi gad fè misye anyen. Sa vle di lè nèg ki fè nou bagay, nèg la kòmsi moun ki fè l, moun ki touye l pou 1 an, moun nan mouri pou 2. Èske w tande? Sa vle di nou menm nou p ap se inosan. Nou gen nou dan. E ti baz grapyay ki se inosan. Nou menm nou gen zam, nou gen bal, nou gen sòlda. E moun ki dan parèy nou pou nou chache vide atè. Ok, m ale m tou bare. Wè m pa t ap vin Matisan la, men yo k fè m vin Matisan la. Paske anpil nan nèg mwen te sou tou yo konn nèg yo razè mò. Nèg mwen yo razè mò. Paske tande, militè yo vin fon frekan nan Matisan la. Nèg mwen yo razè mò. A di m ap lage w, si m pa vin non m ou day. M ale. Ou pa bezwen pè. Ou pa bezwen pè.